Yon lòt fwa, n ap salye tout moun e n ap swete w byenvini nan devlopman dènye sòti telejounal la pou semèn lan. Enfòmasyon meteyolojik yo, se avèk li n ap demare jounal yo e se previzyonis nou Wilner Polydor k ap pote yo pou nou. Bonswa tout moun, mèsi pou fidelite w avèk atansyon. Nous sommes en fin de semaine, bon week-end à chacun de vous. Ann al wè kòman kondisyon meteyolojik la ye sou rejyon Karayib la. Nou gen zòn de wot presyon nou an ki toujou ap jenere yon tan ki sèk e stab sou rejyon an. E jan nou wè l sou imaj satelit vapè dlo a, nou gen yon tan ki trè sèk e stab sou peyi Dayiti. E sela ve di ke pou jodi a, e demen e dimanch, n ap atann avèk yon bo tan sou majorite depatman yo. E sela ve di ke n ap gen yon wikenn de bo tan sou peyi Dayiti. Pou jodi a, n ap gen yon tan ki ansoleye sou majorite depatman yo, jan nou wè l, se tout peyi a nèt k ap konsène pa solèy, e jounen ansoleyman sa l ap trè long e swivi de van k ap vante okou de jounen an sou peyi Dayiti avèk gen de kote n ap gen de rafal sitou depatman de Lwès n ap santi van k ap soufle sou depatman sa e n ap gen osi kèlke ti gout lapli an sware sou tèt mòn yo sitou mòn Nasèl avèk masif de la Haute dizon sou rejyon sid la men se vrèman trè izole trè rar an sware okou de nwit men pou dan lansanm se bo tan sou majorite depatman yo pou jodi a e demen e aprè demen sela ve di ke nou kapab pwofite de tan sa a pou n ale a la plaj non sèlman fè tourism lokal sou peyi Dayiti. Pou kapital la avèk zòn ki anviwonnen l yo, kapital la osi ap jwi de bo tan avèk yon tanperati ki ap alawos. N ap genyen tan k ap ansoleye avèk van k ap soufle sou kapital la avèk zòn ki anviwonnen l yo pou jodi a. Nou pa prevwa lapli sou kapital la avèk zòn ki anviwonnen l yo, men sitou sou relyèf yo kapab gen kèlke ti lawouzay, men dan lansanm pou la capitale et ses environs se du beau temps avèk solèy epi van k ap soufle e n ap gen yon tanperati k ap monte jiska 31 degre sou kapital la avèk zòn ki anviwonnen l yo e okou de nwit lan se 21 degre l ap desann, n ap santi frechè okou de nwit lan sou kapital la avèk zòn ki anviwonnen l yo. Lanmè a li menm li ajite sou majorite kot nou yo. Kot nò e kot sid lanmè a li ap ajite, e nou mande kaptenn li yo yon ti prekosyon sitou o laj, men prè dè kot yo kapab navige kòrèkteman e sitou pou pechè yo, men yo fò yo evite le laj pa rapò avèk lanmè a, men pou gòlf de la Gonav pa gen twòp sousi, pa gen twòp sousi pou lanmè a. Paj astwonòmik lan, solèy la kouche jodi a a 5 è 14 minit e l ap leve demen a 6 è 14 minit. Mèsi pou fidelite w avèk atansyon. N ap kwaze lendi pou yon lòt paj meteyo. Bon wikenn a chacun de vous. Mèsi Wilner e bon wikenn a ou menm tou. Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal mete yon bout mèkredi, vandredi 14 desanm lan nan yon senpozyòm 3 jou yo t ap òganize nan Pòtoprens pou aktè kolektivite yo. Se prezidan repiblik la Jovenel Moïse ki klotire aktivite sa ki te fèt sou tèm gouvènans teritoryal. Sabine Jean Etienne, Jean Naël Duvernay pou yon repòtaj. Aprè 3 jou brase lide sou gouvènans teritoryal, diferan aktè kolektivite yo, delege, vis delege ak sekretè jeneral, di yo gen plis zouti pou ranpli misyon yo kòmsadwa nan popilasyon an. Nan senpozyòm sa, deba yo te dewoule sou fonksyon piblik, politik nasyonal dekonsantrasyon, men sitou sou dokiman Pwogram Modènizasyon Leta, PME, 2023. Nou konnen ke pa gen okenn inivèsite ki fòme dè delege, pa gen okenn inivèsite ki fòme dè vis delege. Mentnan, jan ou konnen l lan, se yon pòs, jeneralman, se yon pòs politik. E jodi an nou vin pran pa mal denfòmasyon ki vin fè ke nou bokou plis ranfòse pou ke n al bay sèvis ke nou dwe bay lan, pou ke n al kowòdone aktivite. Paske wòl delege an se yon wòl de kowòdinasyon, se yon wòl pou ke tout aktivite gouvènemantal k ap fèt nan depatman kote li ye a, nan jiridiksyon l lan, pou ke li menm l ap non sèlman kontwole yo, men siveye e pou l gade kòman ke rezilta yo y ap rive sou le tèren. M panse 3 jou sa a, se yon 3 jou ke nou pa pèdi. Se yon 3 jou ki pral ede nou e ranfòse nou nan sa ke nou genyen kòm atribisyon. Wi, travay la pral fèt, e sa vle di pa rapò a nou menm, e tou gen lòt enfòmasyon e enstriksyon tou pou pase a lòt direktè jeneral yo, pou yo konnen antre nou, e relasyon ki gen antre nou, ki wòl nou, ki wòl konèks gen antre nou avè yo menm. Prezidan Repiblik lan, Jovenel Moïse, ki t ap klotire aktivite sa a, fè konnen chita pale sa a tonbe nan bon moman. Yon moman kote sitwayen yo bezwen plis sèvis, pi bon kalite, sou kontwòl yon Leta responsab. Li nesesè pou chak semèn. Mwen menm, mwen konn tande chak mwa. Men li ta bon pou ke chak semèn, pou gen dyalòg ki fèt nan awondisman yo, avèk reprezantan lokal yo, pou nou menm vis delege, pou n konn sa k ap pase, kote ki gen pwoblèm dlo, ki jan sa ye, kote ki gen pwoblèm lekòl, kote ki gen pwoblèm fòmasyon pwofesyonèl, kòman pou nou konprann mwen rive nan Nòdwès, epi se yon gwoup sosyete sivil nan seksyon kominal ki di m yo gen yon pwoblèm pou klotire yon teren foutbòl. Epi sa pa t rive nan zòrèy. Lè m mande premye minis lan, l pa konnen, rive pa gen otorite lokal ki konn sa. E poutan, nan depatman yo, gen direktè depatmantal spò, gen vis delege, gen delege. Se pou sa ke nou menm nou la. Mwend pwoblèm ke popilasyon an genyen, fò nou konnen yo. Fò nou chèche konnen yo pou nou kapab fè yo rive jwenn otorite yo. Rezilta senpozyòm sa a pral antre nan yon kalandriye de reyalizasyon, yon fason pou garanti tout desizyon ki pran yo ap aplike. Sou direksyon Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal, Brase Lide sa a jwenn sipò Ofis Management ak Resouzimèn, OMRH, ak Pwogram Nasyonzini pou Devlopman. Premye minis Jean Henry Céant lanse vandredi 14 desanm lan pwogram Urbaiti. Pwogram lan vize reponn avèk defi ibanizasyon yo epi amelyore rezilyans vil yo. Anne Marguerite Auguste, Laurent Darly Jean Jacques. Gouvènans ibèn ak rezilyans vil yo, se sou de aks sa yo pwogram Urbaiti a pral egzekite nan Pòtoprens. Se reprezantan sektè k ap benefisye pwogram nan ki siyen pwotokòl dantant lan. Anbasadè Inyon Ewopeyèn nan, Vincent Degert, eksplike etid pwogram sa te kòmanse depi fen ane 2014, sa ki te pèmèt teknisyen yo byen analize anje yo. Nan rezilta etid sa, diplomat la fè konnen 94 pousan sifas tè a ekspoze a divès risk, 57 pousan ekspoze a tranblemanntè, 26 pousan a ewozyon ak 5 pousan ekspoze a glismann teren. Li kwè fas a tout defi sa yo ki anpil ak difisil, nesesite yon mobilizasyon san fay bò kote otorite nan Leta a ak lòt sektè yo pou fè fas a anje yo. Ces quartiers sont généralement dépourvus des infrastructures et services de base nécessaires et n'ont pas de trame viaire organisée, c'est-à-dire de voies publiques en bonne et due forme. Cette absence réduit d'autant l'accès aux services de base, aux marchés, aux emplois du secteur formel, emplois et services que l'on trouve précisément dans la ville formelle. La résilience de ces quartiers et de ses habitants passe donc par l'amélioration de l'accès aux services de base, comme l'eau et l'assainissement, mais aussi par des travaux de mitigation des risques. L'autre volet, tout aussi essentiel, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, c'est celui de la résilience économique pour ces populations. Partout dans le monde, les villes sont un moteur fondamental de la croissance économique. Une ville qui marche bien offre au secteur privé de l'énergie et de la connectivité, ce qui permet à ces villes de grandir et d'offrir de bons emplois. Premye minis Jean Henry Céant deklare pwogram Urbaiti a pral kontribye nan devlopman sosyal ak ekonomik peyi a. Egzekisyon pwogram sa se yon repons an favè lavi miyò pou popilasyon an, administrasyon Moïse la ak gouvènman Céant an ap pwone a. Chèf gouvènman an di Urbaiti dwe sèvi kòm yon sous motivasyon ak yon modèl ki ka replike nan tout vil yo. Les objectifs spécifiques de cette phase sont le renforcement de la gouvernance du secteur urbain au niveau national, régional et local, le renforcement de la résilience des villes et des populations urbaines. Ces deux axes d'intervention devront servir de repère pour mesurer et apprécier à terme les résultats atteints. Le programme Urb Haïti est un effort de taille inscrit dans la longue liste des initiatives à accomplir par mon gouvernement pour faire face aux grands défis nationaux à lever. Se Pòtoprens k ap premye benefisye pwogram sa k ap dire 4 an. Majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, salye atansyon otorite yo akòde a komin l ap dirije a. Li eksplike pwogram sa a pral pèmèt meri a pi otonòm nan kad travay li. Pral pèmèt nou travay ansanm, sitou sou gouvènans, sitou rann meri a, bay meri a kapasite pou jere tèt li li menm, sou pwen de vi ibanizasyon, planifikasyon etou, e kreye yon pakèt zouti ki nesesè pou yon meri nan tan sa a, nan tan modèn nan fonksyone. E m panse ke 4 an sa a avèk montan sa pral pèmèt nou mete meri a nan nivo ke tout gran vil yo ye sou latè. Premyè faz pwogram sa a k ap demare nan Pòtoprens ap koute anviwon 53 milyon ewo. Anbasadè Inyon Ewopeyèn nan, Vincent Degert, di yo konte ogmante 20 milyon ewo sou kantite sa a pou yo ka elaji pwogram nan nan depatman Grandans ak depatman Sid. Meri Kafou nan tèt kole avèk biwo depite sikonskripsyon komin sa, Jacques Beauvil, reyalize vandredi 14 desanm lan travay asenisman nan divès ri nan vil la. Abitan Kafou felisite demach sa, yo swete otorite kominal yo kenbe. Midrey Milias, Michaud Joseph pou plis detay. Travay asenisman sa a rann posib gras ak sipò chèf Leta a, Jovenel Moïse. Daprè majistra prensipal komin sa, Jude Edouard Pierre, ki renouvle angajman l pou l travay nan enterè komin Kafou, pandan l ankouraje sitwayen yo peye taks pou fasilite reyalizasyon plizyè pwojè sosyo. Kote otorite yo met tèt yo ansanm pou yo ensite sitwayen yo patisipe nan netwayaj vil la, pa ka pa gen rezilta. E angajman ki te pran nan kanpay yo, se sa jodi a ki ap reyalize. Se pa pwopagann n ap fè, men nou te di ke fò nou valorize seksyon kominal yo, fò nou asire asenisman vil la, fò nou asire ke wout Dèra la gon lòt imaj, fò nou asire gon ansanm de ri Kafou, wout Kafou ki fèt, gras a apui gouvènman, prezidan Jovenel an patikilye, premye minis an, nou jwenn posibilite jodi a pou nou kòmanse travay nan vil la, nan dezyèm pati manda a, e fè moun Kafou kòmanse retounen a rève. Paske an 2012, 2014, m te ajan enterimè, enben, sou prezidan Martelly, li te kòmanse fè moun yo reve. Te gen yon poz, ebyen, pèp Kafou a retounen ban mwen manda, bay Jacques Beauvil kòm depite manda. Donk, nou renouvle ankò yon fwa angajman n pou n travay pou komin nan, pou n enplike sitwayen yo, men pou moun yo peye taks tou, pou travay n ap fè jodi a pou l kontinye. Depite sikonskripsyon Kafou a, Jacques Beauvil, salye patisipasyon Kafou a ak Kafouwaz yo nan reyalizasyon travay asenisman sa. Li felisite premye sitwayen komin nan pou divès pwojè l ap reyalize pou fè avanse vil Kafou. Kòm bon sitwayen, nou pran randevou pou wikenn sitwayen. Randevou sa a, se li menm ki pèmèt n ap anbeli vil la, n ap aseni vil la. Seksyon kominal yo ap fè tretman dè kano. Nouzòt, dan la pati ibèn, n ap pwòpte vil la, n ap ranmase fatra, n ap fè kiray dè kano. Se pou la premyè fwa meri Kafou gen, atravè gen de bidjè. Il y a le budget de fonctionnement et le budget d'investissement. Abitan nan komin Kafou remèsye otorite kominal yo pou tout jefò y ap fè pou ede Kafou retounen jan l te ye nan tan pase yo. Yo fè konnen y ap mache men nan men nan sans sa ak majistra Jude Edouard Pierre ak tout lòt otorite ki wè byennèt abitan k ap viv nan komin nan. Chak fen dane, majistra toujou mete wikenn dè sitwayen pou retire fatra, tout vye debri ki anndan kay yo, majistra toujou prè pou l retire tout vye debri sa yo pou l fè yon komin ki pwòp. E sa ki fè ou wè nan mayo yo, w ap gade, w ap wè tout moun nan vwari. Sa vle di ke nou vle yon komin ki pwòp. N ap raple, Wikenn dè Sitwayen se yon inisyativ Meri Kafou pran chak ane pou pèmèt abitan komin sa pase yon fèt Nwèl ak resevwa nouvèl an an nan pwòpte ak lajwa. Premye minis Jean Henry Céant bay kèk detay sou patisipasyon l nan Global Forum ki te òganize nan Toronto, Kanada, nan kòmansman semèn lan. Chèf gouvènman an fè konnen diskisyon l te gen avèk plizyè òm dafè kanadyen, anpil nan yo eksprime volonte pou vin envesti nan peyi Dayiti. Se pou sa li di nan tèt kole avèk prezidan repiblik la, travay yo ap kontinye pou kenbe klima lapè nan peyi a. Nou pwopoze w yon ekstrè nan mikwo Anne Marguerite Auguste ak Laurore Darly Jean Jacques. Te envite nan yon fowòm enpòtan kote k t ap patisipe anpil gran envestisè atravè lemond. Donk yo te envite nou, nou te envite donè, nou te genyen pou nou te pran lapawòl, pou nou te al vann Ayiti, al eksplike yo kòman Ayiti ofri jodi a dè zopòtinite pa rapò a rechèch n ap fè de envestisè atravè lemond e Lakrent ke moun sa yo genyen, paske yo tande Ayiti gen pwoblèm, eksetera. E nou eksplike yo, n ap travay pou nou apeze sitiyasyon an, e an menm tan, se nan moman sa yo ki ou jwenn pi gwo opòtinite. E nou te devlope pou yo avèk la prezans du CFI qui était là, e nou te eksplike Ayiti jodi a, se la terre des opportunités, se kote pou moun envesti, swa nan touris, nan kesyon min, minrè, nan kesyon asanblaj, ke Kanada poko ba nou li menm, menm, les mêmes avantages que les États-Unis, epi dans tous les autres domaines kote nou menm nou bay ensitasyon pou ke moun vin envesti. Nan divès entèvansyon prezidan repiblik la, Jovenel Moïse fè, chèf leta renouvle responsablite li bay premye minis Jean Henry Céant pou l dyaloge avèk tout sektè nan peyi a, nan lide pou mete yon bout nan kriz k ap sakaje peyi a. Premye minis Jean Henry Céant di rankont li ap kontinye avèk manm opozisyon an pou jwenn yon antant pou ini tout pitit peyi a. Toujou nan mikwo Anne Marguerite Auguste ak Laurent Darly Jean Jacques, yon ekstrè. On moun ki chita avèk ou, ki diskite avèk ou de kesyon seryez san ke ou pa administre laprèv ke w gen yon manda, se de moun k ap pèdi tan yo. Donk, mwen, m pa pral antre nan detay ni nan polemik avèk pèsonn. Il y a une chose, prezidan de la Repiblik lan ofisyèlman, men pa de fwa, li afirme e konfirme ke se le premye minis ki genyen manda pou l pousuiv relasyon, rapò, dyalòg avèk les partis politiques et les partis de l'opposition. Donk, je continue à faire mon travail. E dènye bagay ou te di an, e kòman sa ap mache? M ka di w sa ap mache trè byen, m kontinye ap wè moun, paske se anpil moun, e se san eksklizif ke m ap wè moun. M ap wè tout moun, e m ap chita avèk tout moun. E deja, ou ka wè nou genyen yon pwojè de pacte de gouvernabilité k ap sikile e ki ap pèmèt ke tout moun kontribye ladan l pou k anfen, au moment opportun, ansanm, nou kapab siyen e ke nou kapab pèmèt peyi a genyen gouvènans ke l ap chèche a, nou kapab pèmèt tou nou jwenn chemen pou mennen nou nan konferans nasyonal. N ap rapousuiv avèk komisyon espesyal amandman konstitisyon nan chanm depite a ki reyalize vandredi 14 desanm 2018 la yon konferans deba ak plizyè aktè k ap evolye nan sistèm jidisyè a sou pwojè pwopozisyon amandman konstitisyon an. Chita pale a ki reyalize nan Petyonvil te okazyon pou manm komisyon an tande opinyon ak pozisyon avoka, jij ak lòt aktè k ap travay nan domèn jistis nan peyi a sou 30 pwojè pwopozisyon lwa sou amandman konstitisyon an. Depite Jerry Tardieu ak depite Ronald Etienne se youn apre lòt prezidan ak sekretè rapòtè komisyon amandman konstitisyon an. N ap swiv. Komisyon espesyal sou amandman konstitisyon Chanm dè Depite a te kontan wè ke tout asosyasyon ki enplike nan kesyon de la defans di dwa, Amicale des juristes, Barreau de Port-au-Prince, òganizasyon inivèsitè anndan UEH te voye reprezantan yo. Nou te kontan resevwa tout gran avoka sa yo pou nou pale avèk yo, pou nou pran dizon yo sou kòman yo wè kesyon amandman konstitisyon an. Sou tab la, mwen menm sèvitè w Jerry Tardieu, depite Petyonvil, se prezidan komisyon an. Sou tab la tou te genyen depite Ronald Etienne, depite de Pestel, depite Jacques Michel Saint Louis, depite de Mont Ben Crochu, depite Myriam Amilcar, depite de Saint Michel de l'Atalaye. Nou se 4 nan 9 komisè k ap syeje nan komisyon espesyal sou amandman konstitisyon an ki remèt rapò li depi 28 dawout 2018 e ki jodi a nan yon pelerinaj pou l rankontre tout sektè nan sosyete a, pou l sansibilize yo sou enpòtans travay ke nou pwodui a. N ap raple ke ane 2019 se yon ane enpòtan nan vi peyi Dayiti. Se an 2019 ke nou pral debat de pwopozisyon damandman sa yo. Peyi a rive nan yon kafou kote sistèm nan bout, rejim nan bout, sosyete a bezwen yon lòt bagay, sosyete a bezwen yon lòt sistèm, jèn yo ap mande yon lòt peyi. Nou p ap kapab panse a yon lòt sistèm toutotan ke n pa panse a yon lòt rejim. Nou p ap ka panse a yon lòt rejim toutotan ke n pa manyen konstitisyon an, e se sa ke nou fè dan dè pwopozisyon kourajez Nou ta swete ke sosyete a k ap tande nou kontinye ankouraje nou, kontinye vin patisipe nan tip de evenman sa yo ke nou òganize, pou ansanm nou kapab rive an 2019 jwenn amandman ke n ap chèche yo. Pa yon amandman wòwòt, pa yon amandman zwit, men yon amandman k al manyen konstitisyon an nan tout kò l pou ke nouvo sistèm, nouvo peyi, nouvo konstitisyon ke n ap chèche a, nou jwenn li. M panse ke se de bagay petèt ki repete sou tous les points de vue, notamment des questions d'éligibilité, des questions d'éligibilité de moun pou kandida, yo mande fò ta gen yon sèten cursus, se yon bagay ki repete, yo, kesyon nasyonalite poze, e kesyon dyaspora, entegrasyon dyaspora, ce sont toujours presque les mêmes avec peut-être des ajouts e ki poze la, e se nou konsidere, nou pran nòt e nou mande yo pou yo vini avèk des bagay ekri ke nou pral ajoute sur les 13 propositions majeures ke nou gen la e ke nou pral prezante en fin de législature à l'Assemblée pour demander s'il y a lieu d'amender la Constitution et que nou pral pwopoze à la législature, à la 51e, pour faire le travail final, pou ke nou genyen yon nouvelle constitution avec ces propositions vraiment révolutionnaires ke nou akimile, ke nou pral pwopoze. E nou espere ke sa kapab petèt yon pakt o nivo de sosyete nou ki tèlman boulvèse pa les graves, graves problèmes conjoncturels ke nou gen la, e ke estriktirèlman n ap rive mete yon konstitisyon e chèche kounye a la, se chèche mete l an aplikasyon pou pèmèt ke nou gen yon sosyete ki kapab fonksyone bokou pli fasil, ki kapab bay rezilta e sèvis a la popilasyon. Ou toujou ap swiv gran jounal la sou Televizyon Nasyonal Dayiti. N ap pran dezyèm poz nou, n ap tounen ak rès enfòmasyon yo. Telejounal la pral pouswiv ak Ministè Edikasyon Nasyonal ki atravè Biwo Nasyonal Egzamen Leta, BINEx, deja pare pou l reyalize premye sesyon bak pèmanan soti 17 pou rive 20 desanm k ap vini la. Divès mezi deja pran pou pèmèt bon dewoulman egzamen sa yo. Louinel Jean Louis, Fresnel Toussaint te panche sou kesyon an. N ap swiv. Premyè sesyon bak pèmanan yo ap dewoule nan divès sant egzamen anndan peyi an soti 17 pou rive 20 desanm. Nan sans sa a, Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl anonse divès mezi pami yo itilizasyon telefòn selilè ak tout lòt materyèl kominikasyon ap entèdi nan sant egzamen yo. Tout candidat surpris en flagrant délit de fraude ou ayant un comportement répréhensible verra sa copie annulée et sera invité à laisser le local après que procès-verbal aura été dressé. Le candidat fautif ne pourra pas participer aux examens pour une durée minimale de 2 ans. Aucun candidat ne peut pénétrer dans un centre d'examen avec une arme, quelle que soit sa nature. L'usage des calculatrices programmables et de tout autre appareil de communication est formellement interdit. Les téléphones cellulaires sont formellement interdits dans les centres d'examen, sauf pour les responsables au besoin. Ainsi, l'usage du téléphone est interdit pour les surveillants et les superviseurs. Tout candidat surpris en flagrant délit de fraude avec un téléphone cellulaire sera éliminé. Toute personne surprise en flagrant délit de fraude aux abords et ou dans les centres d'examen sera mise aux arrêts et remise aux autorités judiciaires pour les suites légales. Il est interdit aux agents préposés à la sécurité des centres d'examen de pénétrer dans les salles d'examen. Enfin, personne ne peut avoir accès à un centre d'examen sans une autorisation spéciale des autorités centrales. Ministre, directeur général BINEx, directeur départemental. Ane sa a, nou gen yon total de 30 041 kandida ki pral patisipe nan egzamen bakaloreya k ap kòmanse du 17 au 20 décembre prochain. Kandida yo ap gen pou konpoze sèlman nan matyè yo pa fè nòt yo, daprè direktè Biwo Nasyonal Egzamen Leta yo, Renan Michel, ki yon lòt bò bay eksplikasyon sou kalandriye egzamen yo. Nou gen egzamen chak jou nòmalman, enben daprè lorè la, chak jou egzamen ap kòmanse a 8 è 30 dans la matinée e dans l'après-midi l ap kòmanse a 2 zè. Men mardi eksepsyonèlman, ebyen etan done ke des examens de chimie et de biologie k ap fini avè 4 è 30, ebyen mardi n ap kòmanse egzamen a 1 è 30. Donk, lendi, 8 è 30, 11 è 30, aprè midi, 2 zè, 4 zè, 4 è, sof elèv ki nan filo D yo, y ap fini a 4 è 30. Elèv ki nan filo A, filo C ap fini a 4 è, men elèv ki nan D, enben, yo menm, y ap fini a 4 è 30, paske byoloji a, li plis, donk yo ba yo plis de tan. Mardi, l ap kòmanse a 8 è 30 pou 11 è 30. E menm bagay, aprè midi, l ap kòmanse a 1 è 30. Elèv filo A ansanm avèk filo C, y ap fini avè 3 è 30. Men elèv ki nan filo D yo, y ap fini a 4 è 30, paske egzamen yo plis se seksyon pa yo pou filo D. Answit, mèkredi, l ap kòmanse a 8 è 30, l ap fini a 11 è 30. E anglè dan laprèmidi, l ap kòmanse a 2 zè, l ap fini a 4 è. E jedi maten nan fizik, se toujou 8 è 30 pou 1 è 30. E dan laprèmidi, sèlman elèv filo C k ap konpoze nan espanyòl, y ap kòmanse a 2 zè, donk y ap fini a 4 è. Direktè jeneral ministè edikasyon nasyonal la, Megnol Jeune, nan entèvansyon l jedi 13 desanm nan, mande tout aktè ki konsène yo, tankou lapolis, lajistis, pwofesè, paran ak elèv, pran tout dispozisyon pou pèmèt bon dewoulman egzamen yo nan tout peyi a. Epi n ap anonse w, responsab Biwo Egzamen Leta yo, BINEx, nan lide pou pèmèt bon reyalizasyon eprèv bakaloreya pou elèv rekale sa yo, kòmanse avèk distribisyon fich yo pandan semèn sa bay kandida yo. Se yon fason pou yo jwenn aksè avèk san difikilte ak sal egzamen yo kote y ap genyen pou sibi eprèv sa yo. N ap raple k ap dewoule sòti 17 pou rive 20 desanm k ap vini la. Lòt pwen nan jounal sa, responsab ONU Fanm Ayiti mete bout vandredi 14 desanm lan nan atelye fòmasyon yo t ap reyalize pou pati politik yo sou fanm ak gason ki nan pati politik, sètadi patisipasyon yo. Promouvoir les femmes pour renforcer les partis politiques, se sou tèm sa atelye fòmasyon an dewoule. Yon kontrandi Rachel Saint-Fort ak Hervé Pierre. Selon responsab ONU Fanm yo, se anviwon yon santèn moun, pami yo reprezantan yon ventèn platfòm ak pati politik ki patisipe nan fòmasyon sa. Li fèt pou sansibilize pati politik yo sou nesesite pou pran an kont kesyon egalite fanm ak gason nan òganizasyon, fonksyonman yo, finansman pou ankouraje plis fanm patisipe nan zafè politik nan peyi a. Nos attentes étaient de commencer un dialogue avec les partis politiques sur la question de la participation politique en interne aux partis politiques, mais également de réfléchir ensemble sur la manière dont le fonctionnement peut changer pour créer plus d'espace pour les hommes et pour les femmes dans les partis politiques de contribuer au devenir d'Haïti. Nous avons, dans un premier temps, montré les enjeux et défis de la participation, de la prise en compte du genre dans la prise de décision et montrer que c'est un enjeu très important, un enjeu de développement économique, parce que vous savez qu'il existe des objectifs du développement durable. Et le cinquième objectif, parce qu'il y en a 17, c'est l'égalité homme-femme. Sans cette égalité, il ne peut pas y avoir de développement durable possible. C'est un enjeu de justice sociale, parce que les femmes constituent plus de la moitié de la population, donc il faut qu'elles participent là où se prennent les décisions. C'est un enjeu bien de cohésion sociale et pour la paix, parce que quand les femmes sont dans les sphères de décision, elles veillent à ce qu'il y ait des décisions qui se prennent en faveur de la paix. Youn nan reprezantan pati politik ki te prezan nan okazyon an felisite inisyatè yo pou aktivite sa epi swete l rive jwenn tout fanm nan milye riral yo. Li vrèman enpòtan, non sèlman pou ede fanm konprann wòl yo nan sosyete an, wòl yo nan politik, e rezon, e poukisa yo dwe entegre pati politik yo. E se, li enpòtan tou paske li fè fanm rekonèt kiyès ke yo ye vre antanke fanm, ki kapasite ke yo genyen an tèm de konpetans tou. Donk, m pa fin twò renmen lè pwogram sa yo rete santre nan zòn metwopolitèn nan, men m pi renmen toujou lè nou ale jwenn fanm ki lwen yo. Nan entèvansyon l, pwofesè Gracien Jean mete aksan sou kèk mezi ki dwe pran bò kote otorite nan Leta, nan nivo pati politik yo pou plis fanm ka patisipe nan eleksyon yo. Les partis politiques gen yon gwo pa nan sans sa, vu que se sou banyè, se sou onbrèl pati politik yo, ebyen ke fanm yo ale kandida. Donk nan sans sa, il faut que pati politik yo enpremye yo de kesyon de genre nan pou ke genyen de veritab fanm, gen plis espas à ce que et les jeunes et les femmes enkli yo andedan pati politik yo e ke kapab gen transparans tou nan seleksyon chwa kandida yo pou ke nan pwochen eleksyon kapab gen andedan nan peyi a, ebyen fanm yo kapab pa vrèman gen reprezantasyon ensiyifyant sa, nou pa di menm jan avèk Wanda, men omwen kota de 30 pousan li kapab respekte. Atelye fòmasyon sa yo deja reyalize nan Nò ak Sid, daprè òganizatè yo ki fè konnen aprè atelye ki fèt nan Lwès la, patisipan yo ap gen pou travay sou yon fèy de wout k ap sèvi referans ak pati politik yo pou avanse vè yon sosyete san fòs kote. Enstiti Ayisyen Enèji nan tèt kole ak Inivèsite Kiskeya òganize jedi 13 desanm lan dezyèm mini fowòm sou kesyon enèji. Mini fowòm sa a dewoule sou tèm Les montages financiers pour les grands projets d'énergie. Pandan diskisyon yo, 2 entèvnan yo, enjenyè Carl Auguste Boisson ak enjenyè Fritz Gerval Octave epi asistans lan te pran santral idwoelektrik Pelig la ak IPARE kòm ka etid. Direktè egzekitif Enstiti Ayisyen Enèji a, René Jean Jumeau, pou yon ekstrè. Tout rejyon an, se nou menm ki pi dèyè, ni nan afè elektrisite, ni nan afè konbistib, ni nan afè enèji domestik, chabon, bwa, kouran, tout bagay ke nou konnen yo. Koulye a, jodi a la nou fè yon kozri sou zafè finansman de gran pwojè an enèji. Poukisa nou fè l? Se paske nou bezwen ke gen plis transparans nan sektè sa. Nou bezwen ke tout moun konprann ni difikilte, ni ki kou, ni ki tout montaj ki fèt nan afè finansye. Nou te bezwen ke tout moun konprann ke lè w ap finanse yon gran pwojè enèji, pa gen yon kòb ki chita la, pa gen yon moun ki vin avèk yon lajan, pa gen yon don ki pral fèt, se anpil eleman ki vin mete ansanm ki pou fè pwojè a kapab reyalize. E donk, nou pran yon ka de sektè piblik la e yon ka de yon pwojè nan sektè prive a. Ka sektè piblik la, se te ka reyabilitasyon de santral idwoelektrik de Péligue. Epi ka sektè prive a, se te ka de konstriksyon de santral E-Power. Pi gwo pwoblèm sektè enèjetik lan, se kesyon finansman. Se youn nan gwo pwoblèm yo. Gen anpil gwo pwoblèm. Kesyon finansman se yon gwo pwoblèm. Kesyon de komèsyalizasyon se yon lòt gwo pwoblèm. Li enpòtan ke tout moun konprann ki nivo de difikilte sa pran pou fè de pwojè an enèji, ki enplikasyon sa ye. M ap pran yon chif kèlkonk. Lè yon moun di ke yon konpayi li antre 2 milyon dola nan yon mwa, petèt ke konpayi an te depanse 1.99 milyon, donk li t ap fè yon ti pati de benefis, petèt li depanse 2.5 milyon e li fè defisi nan moman an. Donk nou pa konnen e li nesesè ke nou fè anpil prezantasyon konsa, ke medya yo prezan pou ke nou kapab wè chif yo, pou nou kapab konprann chif yo. Mank de konpreyansyon an, mank de stabilite ki gen nan peyi a. Si peyi a pa stab o nivo sosyo politik, li p ap atire envestisman yo. Si li pa stab o nivo sosyo politik, li p ap rasire les banques de développement, les banques commerciales et les investisseurs internationaux pou ke yo envesti lajan yo. E lè ke yo deside envesti lajan yo, yo gade èske y ap envesti l ann Ayiti kote risk, sa yo rele risk peyi a pi elve ke yon lòt peyi, lè sa a kou envestisman an, kou prè a, li, to denterè a pi elve e sa vle di ke kouran final la ap koute pi chè pou Ayisyen yo. Plizyè jèn antreprenè nan CEDEL Haïti rantre nan peyi a lendi 10 desanm 2018 la aprè yo sot patisipe nan 3 jou fòmasyon ki t ap òganize nan Matinik. Jèn sa yo ki sot pran fòmasyon sou antreprenarya eksprime satisfaksyon yo epi pwomèt yo pral pataje konesans yo sot pran ak chak jèn nan peyi a ki gen lide kanpe yon antrepriz. Yon ekstrè nan mikwo Rodney Dorléan ak Hervé Pierre. Se yon evènman ki te regwoupe plizyè jèn nan mond lan, plizyè jèn nan divè peyi, sitou nan zòn Ewop la, ansanm avèk zòn Karayib la. Donk, nou menm nou te reyini pou nou te travay sou plizyè pwojè. Nou te 7 gwoup, nou t ap travay sou plizyè pwojè. Nou chak te nan yon gwoup, apa de jèn ayisyen sa yo ki te nan yon sèl gwoup. Donk, gwoup mwen an, nou t ap travay sou yon pwojè, nou rele Ti Ekolo, nou t ap travay sou yon pwojè ki se transfòmasyon boutèy an plastik an braslè e an t-shirt, etc. Donk, eksperyans sa te pèmèt mwen konprann reyalite matinikèz la, paske m te fini pa konprann ke genyen yon polisyon an Matinik, prensipalman o nivo de la mè, pa lè dechè an plastik. Donk, nou menm nan Ti Ekolo, nou te chwazi travay sou sa pou n te kapab wè kijan n te ka remedye a pwoblèm sa. Se te yon trè bèl eksperyans e m panse ke si sa ta mande pou nou ta retounen ankò epi fòme lòt jèn, paske nou deja prè pou nou mete fòmasyon nou a la dispozisyon de lòt jèn, e nou ankouraje anpil lòt jèn ale nan pwochen ETSB k ap genyen an, paske nou menm, bò kote pa nou, nou tire anpil, e m panse ke li te trè pwofitab pou chak grenn nan nou ki la. Òm dafè Clifford Brandt rekonèt enplikasyon l kòm otè entèlektyèl doub kidnaping sou jèn Moskoso yo. Clifford Brandt avwe li te bay lòd ak sekirite rapwoche l Edner Cromé, ki se an menm tan chofè l, pou te kidnape Coralie ak Nicolas. Mergena Exalus pou plis detay, li se korespondan nou nan Latibonit. Òm dafè Clifford Harry Brandt rekonèt enplikasyon l kòm otè entèlektyèl doub anlèvman ak sekestrasyon ki te fèt sou 2 jèn Moskoso yo, Coralie ak Nicolas Moscoso nan dat 16 oktòb lane 2012. Pandan odisyon l nan tribinal kriminèl Gonayiv la vandredi 14 desanm 2018 lan, Clifford Brandt avwe se li ki te bay lòd ak ajan sekirite li alafwa chofè l Edner Comé pou te kidnape jèn Moskoso yo. Pandan seyans odisyon sa ki te dire plis pase 6 èdtan, Clifford Brandt rekonèt tou li te peye kidnapè yo pou djòb la pandan l te òdone yo pa fè mal ak viktim yo. Prensipal akize nan pwosè sa fè konnen li te bay lòd sa tou poutèt Robert Moscosso ki se papa Coralie ak Nicolas te fè Konpayi Ayisyèn de Motè ki se pwopriyete papa l Fritz Brandt pèdi yon kontra vann ak le machin ak Leta ayisyen aprè yon apèl dòf konpayi an te ranpòte. Selon prezime kidnapè a, li te pase lòd sa tou poutèt yo te arete papa l ki te menm sibi imilyasyon sou pretèks li ta enplike nan yon dosye kontrebann. N ap fè remake, aprè senkyèm jounen dezyèm pwosè Clifford Brandt ak 2 lòt akize yo, jij tribinal lan, mèt Denis Pierre Michel fikse yon nouvèl odyans pou 8 janvye 2019. Exalus Mergena, Gonayiv, Televizyon Nasyonal Dayiti. Li fè lè pou n pran dènye poz nou nan telejounal la. Lè n tounen, n ap pale nouvèl entènasyonal. Aletranje, otè zak teworis Strasbourg la nan peyi Lafrans, Chérif Chekatt pèdi lavi l anba bal lapolis jedi 13 desanm 2018 la. Daprè yon anons pakè Pari, yon katriyèm viktim atanta ki te nan yon eta grav rann dènye souf li. N ap swiv. Chérif Chekatt pèdi lavi l anba bal lapolis nan yon katye Neudorf ki nan sid Strasbourg. Se yon ekip Brigad Siveyans Teritoryal la ki t ap fè patwouy ki jwenn Chérif Chekatt, daprè pwokirè Pari a. Lapolis rive idantifye Chérif Chekatt akoz fòm li ak rad ki te sou li, alòske l t ap rantre nan yon imèb. Se nan moman sa li ouvri bal sou polisye yo kote yo riposte. 2 moun nan antouraj asayan an plase nan gadavi jedi 13 desanm nan. Kantite moun ki nan gadavi pou kounye a pase a 7, toujou daprè pwokirè Pari a. Daprè majistra anti-teworis la, 4 manm fanmi l ak 3 manm antouraj li. Majistra a presize ankèt la ap pouswiv pou idantifye evantyèl konplis oswa moun ki ta ankouraje l poze zak sa. Toujou nan peyi Lafrans, youn nan viktim ki te blese nan atanta Strasbourg la pèdi lavi l. Viktim nan te nan yon eta kritik depi madi atanta a, sa ki fè kantite moun ki mouri nan atanta sa pase a 4 daprè yon anons pakè Pari a. Pou kwè l ye la, yo prevwa pou yon senkyèm viktim atanta sa rann dènye souf li. Reprezantan belijeran yo nan vil Hodeida nan Yemen angaje yo pou yo depoze zam. Gouvènman yemenit lan ak rebèl Houthi yo aksepte pou yo rankontre ankò nan mwa janvye. Daprè sekretè jeneral ONU an, Antonio Guterres, se yon gwo pa pou pwosesis lapè a nan peyi a. Aprè 4 lane gè sa a nan Yemen, 10 000 moun pèdi lavi yo. Pou koulye a, Yemen ap travèse yon kriz imanitè epi famin ap fè ravaj nan kèk rejyon. Famin sa a ta menase jiska 20 milyon moun.